Yes, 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 n ap big up Traka Emer Dawens ki te kòmante nan dènye videyo ke nou te lage a baz. Nou konn sa l ye deja, mesye, depi w ap swiv King Love Man, n ap toujou fè tout sa k depann de nou pou n pote bagay ou bezwen pou ou baz. Se sa k fè nan videyo sa jodi an la m pral ba w 3 bèl konpliman pou fè yon ti fanm ki voye yon foto ba ou baz. Ou konprann, lòske ti fanm nan voye yon foto ba ou la, ou pa konn kòman pou reponn li, epi sa konn koz w al fè l yon seri de konpliman kòniyan ki pral fè ti fanm sa dezapresye w, ki pral fè l pèdi atraksyon pou ou menn. Si l te yon ti kras enterese ansanm avè w, li tou vin pa enterese ankò. Pafwa l vin pa vle reponn mesaj ou, l vin reyaji yon fason ki kontrè avèk fason ke ou menm ou te vle a. Ebyen pou evite sa baz, m pral jere w byen rapid menn, nou konn sa l ye deja. Si w gen kesyon, se kontinye poze nan kòmantè, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè menn, pa gen lòt kote li, se Instagram li ye baz. E san pale anpil, ann ale byen rapid. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la menn. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo menn. Ou fè l, ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Avan tou mesye, youn nan bagay ki enpòtan pou n konnen se ke fòk ti fanm nan merite sa. Si l pa merite konpliman an menn, ou pa sipoze fè l li. Imajine yon ti fanm voye yon foto zo rat ba ou baz, ou mande l yon foto, l voye yon foto zo rat ba ou. Nan ka sa ou pa dwe fè l konpliman baz, ou pa ka pral di fanm nan l bèl oubyen ou pa ka pral apresye yon foto, ou pa ka pral valorize yon foto zo krab menn. Se toutafè nòmal lòske yon ti fanm ap voye yon foto ba ou menn, pou l voye youn nan pi bèl foto ke l gen sou telefòn li. Yeah, youn nan pi bèl foto prefere l yo. Ou wè sa m di w la wi menn. Se pi gwo derespektan l te ka ye lòske yon ti fanm deside voye yon foto ba w pou l voye yon foto krab ba ou. Yow, sa pa dwe fèt frè m. Ou wè sa m di w la menn. Dezyèm bagay pou konnen menn, se ke ou pa dwe fè ti fanm nan konpliman san rezon. Gon seri de nèg depi yo rete la yo gon sèl foli fè konpliman k monte yo, yo just monte dirèkteman yo tou al fè fanm nan yon konpliman san okenn rezon. Yow, sa pa ladann frè m, se just fè l konpliman pa rapò a yon rezon kèlkonk. Sa ka rive se yon bagay li met sou li, se yon bagay li fè oubyen se yon konpòteman l prezante, yow, ou just konplimante l pa rapò a sa. E nan sitiyasyon ke nou ye la menn, ou pral konplimante l pa rapò avèk foto sa ke li menm li voye ba ou a menn. Ann di ke ou just mande ti fanm nan yon foto epi l deside voye foto a ba ou menn, ou ka just di l yon bagay konsa. Non non, m pa konprann. Kiyès moun sa? Yeah, just di l yon bagay konsa menn. Se si ke l ap reponn ou kanmenm, l ap di w se li menm, kòman sa, poukisa w mande l kiyès, ou wè sa m di w la wi menn. E whatever sa l di w la, whatever jan l reponn nan menn, ou ka just kontinye pou di l. Pa di sa fò non beb. Sa e foto yon zanj wi. Yow, m pap ba w manti baz, ou wè la menn. Ou sipoze parèt number one nan game sediksyon an paske m pap ba w manti baz. Jan de sitiyasyon sa yo, jan de konpòteman sa yo fanm nan pap kwaze yo fasil, li pap jwenn yo fasil frè m. E si ou pwouve la diferans menn, se youn nan pi gwo bagay ou te ka fè. Se youn nan pi gwo mistè ke ou te ka pèse lòske ou menm ou pwouve diferans nan yon konpliman w ap fè yon ti fanm menn. Ou wè sa m di w la baz. Dezyèm konpliman ou ka fè l, ou ka just di l yon bagay konsa. Foto m mande w la, e pa l ou voye non be. Koz sa m wè la a li klere kòmsi se solèy k ap leve a lorizon di maten. Baz, m pap ba w manti menn, m pa ka imajine kòman ti fanm nan li menm li pral santi l, ki emosyon ke li menm li pral viv aprè ke w fin fè l yon jan de konpliman konsa menn. Konprann, rezon an se paske ou pwouve yon diferans nan kòmansman, nan fason ke ou menm ou kòmanse di l pawòl la. Imajine w gen nèg ki ta pral just di l li bèl, li joli, se yon bèl foto, l sanble zanj, li sanble lalin, li sanble solèy, alòske ou menm ou fè l yon lòt jan, gade jan ou fè l menn. Ou fè l just pa panse, si se sa ke ou menm ou ta pral di, ou just fè l konpliman aprè menn. Twazyèmman, ou ka just di l yon bagay konsa. Zye m just tonbe sou foto a epi m di waw, poukisa Bondye kreye w epi l kreye lamò? Koz yon si bèl kreyati tankou w ta sipoze imòtèl pou dekore lanati chak jou beb. Ti mesye, m pa vle al twò long a videyo a menn, m ap gaspiye konpliman yo menn, m ap ba n twòp konpliman baz. Si n enterese avèk lòt pi bèl konpliman toujou, fò n sipòte travay la, fò n ankouraje travay la menn. Nou pap jwenn yo lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa menn. M pap ba w manti baz, w ap jwenn konpliman a gogo ladann. Depi w wè King Love di w yon bagay, sa l ye mesye. Si w gen PayPal oubyen kat de kredi, just klike sou lyen sa w ap gade nan deskripsyon videyo oubyen nan tèt seksyon kòmantè pou w al achte liv la byen rapid baz. Si se Ayiti w ye oubyen Sendomeng, ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi baz, ou ka achte l tou menn, paske whatever kote w ye nan mond lan, ou ka achte liv la alèz. Se just kontakte m sou 2 nimewo telefòn sa yo menn, w ap gade la. Mesye, pa ekri m pou granmesi, pa ekri m pou n ap di m lòt bagay. Yow, se just ekri m, di m se liv la w bezwen epi m ap jere w, m ap reponn ou byen rapid. Konprann, pou kesyon nèg k ap di m yow, hello, baz. M pa nan tout detay sa yo menn, se just ekri m di m se liv la w bezwen, epi m ap jere w byen rapid menn. Nou konn sa l ye deja ti mesye. Ede n pataje videyo a, kite yon like sou li, n ap kwaze a la pwochèn. Ciao!